Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre 25èm dimanch nan tan òdinè. Mwen panse ke nou tout konn gen moman anbarasan kote nou fenk deklare on bagay ke nou ta vle ke se kèk zòrèy espesyal ki pou tande l, se pa pou tout moun. Yon jou sa te rive disip Jezi yo, se paske nou kapab di yo menm yo t ap di kèk ti pawòl, yo fè diskisyon, kilès ki pi gran, kilès ki ka gen plis otorite. Ebyen, ni se pa t Jida ki te di ak yonn nan konpayon l yo sou Jezi, Mwen santi m malad e fatige ak sentete l ak atitid li yo. Non. Se te yon diskisyon ki te vrèman anbarasan pou apot yo. Se te nan mitan yo yo t ap fè deklarasyon sa yo. Yo t ap diskite antre yo pou konnen kilès ki pi enpòtan. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, enstenktivman, yo vin reyalize ke deba a te tèlman dezagreyab pou Jezi ke lè li poze yo kèsyon sou sa, yo tout rete an silans, yo pa di anyen. Sa ki te enteresan nan fason yo t ap aji, sèke Jezi te fenk fin fè yon deklarasyon kote l te di yo l ap gen pou l tonbe nan men lèzòm jiskaske yo touye li. E kòm yon bon sèvitè Papa li, li te prèt pou l sibi lanmò, kontrèman ak sa yo menm apot yo te panse, ki te kwè ke se dèyè pouvwa, se grandè yo ta pral genyen nan swiv Jezi. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, konsa li di apot yo, si yon moun vle vini an premye, li dwe rete dènye pami tout lòt sèvitè yo. Nou ka remake ke Jezi pa t kondane apot yo paske yo te vle pou yo te vin parèt pi gran, pi enpòtan. Yon sèl bagay li te aprann yo, se te kòman pou yo vin gran. Kòman pou yo vin enpòtan nan yon fason k ap vrèman konte, nan yon fason k ap dire pou tout tan. Apre sa, li te di yo ki sa yo t ap bezwen pou fè. Ebyen, pou yo te ka byen konprann, Jezi vin fè yo konprann lè yo parèt gran devan je lèzòm, sa pa vle di ke yo gran devan Bondye. E moun ki bezwen gran an, Jezi pral fè yon gran distenksyon pou l montre yo diferans lan. Li vin devan yo, li fè yo konprann ke devan je Bondye, li pa nesesè pou yon moun toujou mete nan tèt li ke lemonn tounen sou li, sa vle di se li ki sant mond lan. Li pa nesesè tou pou w kapab panse se ou ki gen plis valè pase tout moun. Non, sa ki nesesè a, se ke yo dwe reyalize ke linivè a pa tounen otou yo. Sa ki nesesè, frè m ak sè mwen yo, nou dwe kite se Bondye ki sant lan. Se Bondye pou nou ap chèche mete an premye. Sa ki nesesè a, se ke nou dwe aprann vin sèvitè Bondye a pou nou kapab sèvitè lòt yo. Se pa yon bagay ki etonan, valè Bondye an, nou kapab di, alanvè parapò a sa lèzòm etabli sou tè sa. Kidonk, Jezi te vin ba yo yon egzanp li renmen pran anpil, egzanp imilite. Nan yon fason byen klè, nan yon sèn ki trè touchan, li te rele yon timoun, li pran yon timoun, li pase men l nan kou l ti jèn sa a, li di yo konsa, Si yon moun ou bezwen gran, se pou tankou timoun sa a. Ebyen, se pou w kapab abese w, paske nou konnen yon timoun, le pli souvan timoun yo, yo senp, yo gen imilite. Yon moun ki akeyi, se sa ke l di yo sa, byen klè. Yon moun ki akeyi yon timoun konsa pou mwen menm, se mwen menm li akeyi. E timoun yo, nou konnen, yo se egzanp imilite, se egzanp senplisite. An nou fè efò, frè m ak sè mwen yo, pou nou suiv Jezi ki vin ban nou modèl kòman pou nou abese tèt nou pou nou kapab leve lòt yo. Kòman pou nou abese tèt nou, sa vle di nou viv lavi a avèk senplisite, avèk imilite, pou nou pa mete ke nou all that, sa vle di se sou nou mond la ape tounen. Men non, nou tout, nou dwe konnen se Bondye ki kreye nou, nou dwe fè nou piti. E lè nou fè nou piti, Bondye ap leve nou anlè. Se sa k fè nou konnen l di nou, moun ki bese tèt la, Bondye fè l leve l. Sa ki leve tèt li, Bondye fè l bese l. An nou travay pou nou gen imilite, pou nou mache avèk Jezi jiskaske l retounen nou, pou l ban nou wayòm syèl la. Se pou l beni nou.